Hello, bonjour famille Ouloud. Se avèk fòs ak kouraj nou dwe travay pou nou fè lajan, san ke nou pa janm dwe kite lajan rann nou awogan e pran premye plas nan vi nou. Ok guys, alò mwen pote pou nou e makeup and vlog. Nou pral swiv avèm makeup avèk yon ti vlog de famille Youloud. M konnen nou renmen sa, ann swiv ansanm. Nou pral gade. Ok. Mwen ki antre byen fatige, epi mwen gade tèt mwen nan glas. Mwen di, men non, Bondye fè tout sa l te dwe fè. Yon sèl bagay, Bondye, èske l bliye mwen sipoze viv byen menm jan ak tout lòt nasyon? Oubyen ki kote pwoblèm nan ye? Alò, mwen deside fè tèt mwen bèl. Mwen deside egzèse yon makeup lòd sou vizaj mwen. Paske mwen renmen sa. Mwen renmen sa ki cho. Mwen renmen bagay ki vrèman an chalè, timoun. Mwen renmen sa. Nou pral swiv avè m makeup lan. Mwen pa di n ap wè tout pati yo paske a chak fwa m ap travay, li mande m plis atansyon. Dèfwa kamera m pa prè. Ok. So, sa nou wè m ap prezante nou yo, se travay pa mwen. Wi, mwen di nou sa deja. Mwen vrèman adore makeup lòd. Ok guys, swiv avè m. Cheri, vini. Ann fè. Ou manke m. Mwen anvi nou rekonsilye. Lyonè pa w la. Lè w la. Ah wi, m sanse prèske fini. M pran san m, m ap gade, m ap gade kisa k manke. Sa nou wè k manke? Sa toujou repete kouto pa grate manch li, men nou menm nan ka pa nou an, li pa gen sa paske nou vle fè tout bagay pou tèt nou. Depi se kote bote, nou vle fè tèt nou bèl. Se konsa nou ye vre medam. Epi nou enteresant. Ah! Regarde comme elle est. Oh my gosh. Oh oui. Ti pitit lan di m fè twòp enteresant. Ah, men non, se travay w ap travay. Yo ba w kenbe kamera, kenbe kamera w. Oh oui. On ti danse avèk Miouloud. Ou menm ki poko konn paj Miouloud lan, al swiv Miouloud, al koute mizik Miouloud. W ap jwenn plizyè mizik sou paj Miouloud. Abòne, pataje, kòmante, mete yon like, montre m ke ou renmen travay mwen yo. Paske Miouloud renmen fè anpil bagay. Nou nan mizik, nou nan makeup. Ah wi medam, nou tout kote, depi se sa ki wè a bote. Alò yo envite m fè yon ti sòti. M vrèman fatige, m vrèman fatige, m pa t anvi sòti non. Men, lè yo envite w, ou oblije, fò w janti. Nou sipoze enb. Wi, mesye dam yo te vle mwen sòti. Paske, fò m di nou sa, se te anivèsè mwen. Se te anivèsè m. Yo te deside fè yon ti mache a manmi yo, yo te deside enjoy avèk mwen, fanmi Youloud. Donk, nou konnen family, se konsa, fanmi avan tout bagay. Egzakteman, fanmi avan tout bagay, fanmi Youloud, nou konnen, se pa toutan kè w kontan non, men, konnen, pafwa gen moun ki la pou ou, yo vle wè kè w kontan chak jou. Wi, fanmi se konsa. Yo vle wè kè w kontan chak jou. Wi, pafwa m santi m bouke, m di, men non, sa sifi, sa sifi, mwen vle ale, mwen vle retounen lakay mwen deja. Yo pa dakò, yo vle m rete la toujou. Donk, mwen oblije, paske bon, m respekte sa. Lè moun apresye w, lè moun vle akonpanye w, lè moun ap montre w ke ou enpòtan, ou pa jwenn sa tout kote. Dèfwa ou fè anpil sakrifis pou yon seri de moun, epi yo inyore konpòtman w, yo inyore bon kalite ke w gen lakay ou an. Donk, lè w jwenn li gratis yon kote, lè w jwenn li san ke ou pa fè anpil efò pou sa, yo jis respekte sa, ou menm ou bay respè a bak. Mwen te rete, mwen amize mwen ase byen. A wi, fò m raple nou, se te anivèsè mwen. A wi, mwen te enjoy, mwen te enjoy. Donk, m te santi mwen byen paske m te byen akonpanye. Yes! Byen akonpanye. Mwen te genyen de ti zanmi sa yo tou ansanm avèk mwen. Wi, akonpanye avèk de ti zanmi sa yo tèlman, tèlman fè m ri. Se konsa yo ye, yo toujou ap ban m chalè, yo toujou ap fè m ri, yo toujou ap envante des choses. Èske w konprann? Donk, a wi, guys, m te vrèman kontan. Men, Bebe vle kraze pwogram nan. Non, Bebe fini a pwogram nan. Wi, m panse Bebe met on fen a pwogram nan la, ok? C'est l'heure de partir. Maintenant, c'est l'heure de partir. Ok, m ap lese nou guys. À la prochaine pou yon lòt vlog. Ou menm ki renmen, mete yon like, fè m santi ou renmen sa, ok? N ap rankontre nan yon lòt vlog ankò.